Merci Seigneur. Alelouya. Béni soit l'Éternel. Nou di Bondye mèsi nan plas sa. Ou menm ki branche, nou salye w e nenpòt kote ou branche nan minit sa, n ap di w ke ou branche, ou branche Eden Fellowship Center. Eden Fellowship Center se yon legliz online, an liy, e nenpòt kote ou ye, n ap di w ke Bondye konnen w la, li konnen ke ou monte nan live sa, li konnen ke ou prezan pandan sèvis sa, e nou remèsye tout worshipers yo ki t ape adore ansanm avèk nou toutalè lan, an espri e an verite. Nou menm Fellowship Center e Eden Fellowship Center, nou baze sur la Bible, sur Christ, e nou kwè ke Jezi Kris se Sovè à la gloire de Dieu le Père. Se sou sa ke nou konstwi e m kapab di e belief nou, e sa nou kwè, kwayans nou, li santre sur Jezi, se pa relijyon. E nou p ap preche relijyon, nou pa yon legliz ki kwè nan relijyon, men nou kwè ke nenpòt moun ou ye a, Bondye gen pwovizyon pou ou, Bondye kapab resevwa w jan w ye a. E nou p ap two tarde, n ap rantre rapidman dans le message de la parole de Dieu. E ke lekti nou ki te fèt nan liv Matthieu, l'évangile selon Matthieu, le chapitre 5, verset 13 à 16, ke Nate te li pou nou nan debi sèvis lan. Ou menm ki pale anglè, ou va gen chans, ebyen, swiv e tande mesaj sa an pati an anglè e an kreyòl e an fransè. Nou di Bondye mèsi ankò yon fwa pou ou menm ki branche. Se pa yon tan pèdi paske mwen kwè ke ou te twouve yon bagay pou nanm ou. Mwen kwè ke ou te twouve yon bagay pou lavi ou e n ap mande Bondye pou l kenbe w konekte dans l'évangile du salut au nom de Jésus. Ebyen, lekti sa ki te egzekite pa le frère Nate Nathaniel, ki te li pou nou nan Matthieu 5, vèsè 13 a 16. M ap fè yon lòt lekti rapid, epi m ap fè yon lekti an anglè ke sè Clary pral fè pou nou, à la gloire de Dieu. Vous êtes le sel de la terre, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sur le boisseau, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Alléluia. We're going to read Matthew chapter 5, verse 13 through 16. You are the salt of the earth, but if the salt has lost its taste, how can it be made salty? It is no longer good for anything but to be thrown out and walked on by people. The walkways are wet and slippery. You are the light of Christ to the world. A city set on a hill cannot be hidden, nor does anyone light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, but it gives light to all who are in the house. Verse 16, let your light shine before men in such a way that they may see your good deeds and moral excellence and recognize and honor and glorify your Father who is in heaven. Amen. Seigneur Tout-Puissant, nou di w mèsi pou lanmou, pou favè, pou gras ke w ban nou. San ou menm, kòman n t ap fè kanpe la? San ou menm, kòman n t ap fè kontinye? San ou menm, Kòman n t ap fè leve men n anlè pou nou di ke nou sove? Nou di w mèsi atravè Pitit ou Jezikri ki te fè yon sakrifis ke nul òm pa t janm fè, ke pèsòn pa t janm fè, kote ke ou te bay lavi ou, Senyè Dye, pou nou te kapab libere, pou nou te kapab sove. E nou di w mèsi paske ou ban nou le Sentespri. E n ap mande w tanpri, Senyè, asiste nou ankò e toujou, dans le nom de Jésus. Amèn. Daprè lekti ke nou sot fè la, jodi a, n ap gen yon mesaj ki plito argumentatif, ki ap pedagojik. E tit mesaj sa, se te kapab briye dans l'excellence. According to our message today, the title of our message that we give today is Show Your Excellence for God, or Shine Your Excellence for God. Lòske n ap pale de l'excellence, de kisa n ap pale? N ap pale de yon bagay ki bon, yon bagay ke yo kategorize kòm yon eleman ki siperyè, yon bagay ke yo konprann yon nivo de pèfeksyon ki gen ladan l. Nou kapab di ke l'excellence qualifie ce qui est bon dans sa catégorie, supérieur dans son genre, qui présente un certain niveau de perfection. We may say that excellence is the quality of being outstanding or extremely good, distinction quality. We may see that excellent is something that is superior. Lòske Jezi mansyone limyè, sa se yon lòt non ke nou dekouvri dan la Bib, ke Jezi li adrese a ses disciples, ke li adrese a ses héritiers. Limyè. And Jesus, who spoke with his disciples, taught his disciples about the word light and exemplify the meaning of the word, how to be the light of the world. Sa vle di, ou menm ki branche la, ki chita lakay ou, ki nan travay la, k ap kondwi, si ou pa t konn sa, maten an, m ap di w ke ou se limyè. If you, those who are driving, you didn't realize that the meaning of the light, but today, I am telling you today that you represent the light of the world. E ou pa sèlman yon limyè ki kache yon kote, daprè sa Labib di, se pa yon limyè ke yo kab sere yon kote, ke yo kab kache yon kote, se yon limyè ke yo sipoze onore, mete l wo pou l klere lòt moun ki nan fènwè. The light is not hidden under the table, nor is it buried in the dirt, but the light is to be shined so that the world can see it. E gen anpil lòt mo ki tradui limyè, gen anpil lòt mo ki tradui ekselans. E anndan ekselans, gen anpil lòt definisyon ke nou pral jwenn toujou. Again, in definition of excellence, light is where you find that it cooperates with each other. Yonn nan mo ebre ki tradui, oubyen ki translate, m pa bezwen di an anglè, ki tradui le mot excellence, se byen hyperbole. Hyperbole, se mo sa ki tradui tèm ekselans. We find our word hyperbole, hyperbola, in other words, and definition of it. Lòske Jezi di, ou se limyè du monde, se pa sèlman yon limyè k ap briye, men se yon limyè ki an aksyon. Se yon limyè lè l rive yon kote, li pa yon bagay ke yon moun p ap reyalize prezans li. Y ap wè li an mouvman, y ap wè ke li la. The light is not just going to stand there, but the light is going into action. The light is making a movement. The light is making change. E piske gen limyè, gen dilijans, gen ekselans ki rantre ladan l. And although there is the light, there is excellence, there is diligent, there is superiority in the word light. E menm nan tèm ekselans sa ke nou sot di an ebre ki tradui ipèbòl, nou kab di ke ipèbòl se kisa? Se yon don ki ale odela. Se yon don, non sèlman yon kado ke w resevwa, men se yon bagay inimajinab. Se yon bagay ou pa t janm panse ke w t ap genyen. Yon bagay ki ekselan, li ale odela menm de la beauté. Li ale odela de sa moun te kapab imajine. Hyperbola is a light that represent, it defines the donation of a gift, a meaning that is superior, that links to excellence. Ou kapab di ankò ke ipèbòl an ebre, ki se ekselans, se siperyorite, ekselans, preeminans. In the word Hebrew, excellence, priority. Au-delà de la mesure extrême. Sa vle di se yon bagay, non sèlman li an mouvman, non sèlman l ap briye, men li epate moun lò l parèt yon kote. Excellence is not just it stays still, but it makes a move, it changes, it's moving, it never stops. Poukisa jodi a nou wè li nesesè pou nou pale de limyè, de l'excellence, de la diligence? Nou di ke briller dans l'excellence pour Dieu. Poukisa nou vin avèk tèm sa maten an? Why do we come up with the term excellence? Why do we come up define the word excellence? Bondye pa rele w dans la médiocrité. God do not call you in mediocre. Bondye pa rele w pou mache tèt bese. God do not call you for your head to be down. Bondye pa rele w pou mache tèt anba. God do not call for your head to be down. Bondye pa rele w pou mache tankou moun ki san Jezi. God do not call you to be one without Christ. Lòske Jezi nan ministè terès li, li te toujou kanpe pou l defann les faits du royaume. Jesus was always standing there to stand up and define the end of the world. Menm anfas Farizyen yo, menm anfas Sadiseyen yo, menm anfas sila ki t ap eseye pyeje Jezi, Jezi te toujou kanpe kòm une lumière. Even before the Pharisees, even before the crowd, Jesus always defend the word, the light. E se youn nan rezon ki pral fè l deklare tèt li, li di, Je suis la lumière du monde. And it is today that he declares he is the light of the world. E li di moun k ap swiv li p ap janm mache nan tenèb. And people who follow him would never fall in darkness. Kounye a, lè nou sot di definisyon ipèbòl la, nou wè ke se yon don ki ale odela de sa w te ka panse. Kounye a, n ap prale pli vit e pli lwen pou nou di ke jeneralman, kisa ipèbòl vle di ankò. We're gonna go farther. We're gonna go deeper in the word hyperbole. Ipèbòl se yon moun k ap travay, k ap aji, k ap briye avèk dilijans. Hyperbole is someone that is moving with diligence. That's light, that's bright. E gen anviwon 7, gen 7 vèsè anviwon dan la Bib ki pale de l'excellence. E chak fwa nou di ipèbòl, nou vle fè alizyon avèk l'excellence. Se Women 7, 13, 1 Corinthiens 12, 31, 2 Corinthiens, 2 Corinthiens 1er, vèsè 8, 2 Corinthiens 4, vèsè 7, 2 Corinthiens 4, vèsè 17, 2 Corinthiens 12, vèsè 7, Galates 1er, vèsè 13. De l'excellence pour briller dans les ténèbres. Kounye a nou pral konsidere le mot excellence. Hyperbole is excellence, and you find the seven verses. You find Romans 7, verse 13, 1 Corinthians 12:31, 2 Corinthians 1, verse 8, 2 Corinthians 4, verse 7, 2 Corinthians 4, verse 17, 2 Corinthians 12, verse 7, Galatians 1, verse 13. Excellence is not just to be bright, but let us consider the word. De l'excellence pour briller dans les ténèbres. Poukisa? Se paske Bondye pa rele w pou mache dans le péché. God did not call you to walk in sin, but God called you to walk in excellence. Jezi pa nan lavi w pou mache dans la désobéissance. Jesus did not call you to walk in the light of disobedience. Jezi pa nan lavi w pou mache tèt bese. Jesus did not come in your life to put your head down. E Jezi nan lavi w pou wayòm nan ka monte pi wo, monte pi wo. Jesus is in your life to lift your life up, to lift your life up. Jezi pa nan lavi w pou relijyon kapab fè efè sou lavi w. Jesus is not in your life for religion to make a difference or make a change. Cela veut dire, limyè sa a, pa gen okenn lòt dominasyon ki kapab fè efè sou li. There is no other denomination that can affect the work, the light. Ou kab sezi tande ke Jezi te rele w limyè, men w pa t janm konnen ke ou aple pou être limyè. You may not really realize it yesterday, but today you will know the meaning of why God called you today. M pa konn kisa relijyon di w ye. I don't know what religion told you who you are. M pa konn kisa fanmi di w ou ye. I don't know what your family told you who you are. M pa konn kisa sosyete an di w ye. I don't know what society have told you who you are. Men Jezi rele w limyè. But Jesus has called you to the light. E se yon limyè k ap briye dans les ténèbres. And it is the light that shines before darkness. Pandan ke mond lan vini avèk tout maladi li, tout traka li, ou rete limyè. While the world is coming up with all kinds of sickness and disease, you have been called to be the light. Pandan ke pwoblèm nan vini avèk tout dlo nan zye sa, ou rete limyè. Before all the tears and in your eyes, you are called the light. Kounye a, kòman pou briye dans les ténèbres? How do I shine before the darkness? Kòman pou briye nan mitan sa ki pa bon? How do I shine before those who are not good? Se lòske w pa pratike les œuvres des ténèbres. That's because you're not practicing the faith of the light. Pou rete limyè, fò w pa pratike les œuvres des ténèbres. To stay in the light, you cannot preserve the effect of the darkness. Paske limyè pa ka rayi pwochen l. Because the light cannot hate your neighbors. Limyè pa ka gade gen ap viv nan lipokrizi. The light cannot live in hypocrisy. On limyè pa ka viv selon la religion. The light cannot live in religion. E limyè sa se sinonim d'excellence. That the light is synonym with excellence. Sinonim de dilijans. Synonym of diligence. Sinonim d'autorite. Synonym of authority. Se yon sinonim de yon moun ki ranpli avèk konesans Bondye. Is a synonym of knowledge of God. Ou pa ka mache nan tenèb. You cannot walk in darkness. Paske ou se limyè. Because you are the light. Ou p ap janm mache nan tenèb. You will not walk in darkness. Tenèb yo kapab reprezante peche nan lavi w. Darkness represent the sin in your life. Tenèb yo kapab reprezante sa k pa bon nan lavi w. The sin represent those things are not good in your life. Pa pran tenèb lan de manyè literal, men tenèb lan gen dwa se yon bagay w ap pratike ki pa selon Bondye. Don't take as a priority, but the darkness have nothing to do with the light. Men maten an, se pa relijyon ki di w sa, se Jezi ki di ou se limyè mond lan. This morning, the darkness have nothing to do with you, but Jesus is telling you, you are the light. Yon limyè k ap briye tout kote l pase. The light that is shining everywhere. Yon limyè k p ap mache nan medyokrite. The light that is not walking in mediocre. Tout bagay ki san ekselans, san dilijans, li kapab tenèb. Everything that walks without diligence or excellence, it could be darkness. Tout sa w ap fè ki san ekselans, ki san dilijans, li kapab medyokrite. Everything that is without diligence, it can be in mediocre. Tenèb yo pa toujou vle di fè sa ki pa bon. Darkness doesn't necessarily mean things are not good. Men anpil fwa tou medyokrite konn parèt yon bagay ki se tenèb. But mediocre can represent something in the darkness. Men sa Jezi di nan Matye 5 vèsè 14. This is what Jesus said in Matthew 5 verse 14. Ou se limyè mond lan. You are the light of Christ. Yon limyè ke yo mete sou tèt yon montay. A light that is placed on the head of the mountain. Yon bagay yo pa ka kache. Something that cannot be under a basket. Yon bagay ki merite valè. But it has value. Kesyon m gen pou ou maten an. The question I have for you. Èske w santi w gen valè nan zye Bondye? Do you feel that you have the value of God in your life? Pou m ale pli lwen. To go further. Kote w ap viv la. Where you living? Nan kay w abite a. The house you're living. Nan legliz ou mache a. The church you attend. Èske yo konsidere w kòm valè? Are you considered a value? Alelouya. Hallelujah. Ebyen, limyè se senbòl ekselans maten an. Light represent the excellence this morning. Di sa, limyè se senbòl ekselans. Say this, light is represent excellence. Limyè se senbòl sa ki bon. Light is a symbol of good. Limyè se senbòl ekselans. Light is a symbol of excellent. Youn nan mo ebre ki tradui tèminoloji ke n ap pale de li se limyè. One of the words in Hebrew terminology. Se Yafa. Yafa. Yafa ki se resplendir. That means resplendir, rayonner, faire briller, lumière, splendeur, paraître. It means light, splendor, showness. Sa vle di ke lè n ap gade Yafa, when you're looking at Rapha, yon moun k ap briye, someone who's shining, fòk li ekselan. He has to be excellent. Jan n ap detèmine limyè la la, the way we're determining the light, Jezi pa rele w limyè sèlman pou pa viv nan peche. Jesus do not call you in the light to live in sin. Men li rele w limyè pou tout sa w ap fè gen ekselans ladan. But he call you in the light to be excellence. Li rele w limyè pou tout sa w ap fè pa gen medyokrite ladan. He call you in the light that have no mediocre. Ou se yon Yafa maten an. You are the Yafa this morning. Ou se limyè maten an. You are the light this morning. Di pawòl sa, Yafa. Say this word, Yafa. Lumière. Light. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Ebyen, nou pral wè. We're going to see. Kote ke limyè se senbòl ekselans. Where the light is a symbol of excellence. Gen yon pèsonalite dan Labib ki rele David. There's a individual in the Bible. E ou menm ki renmen Labib, n ap di w ke David li vle di le bien-aimé. And that individual is the King David, that means good fellow. E definisyon sa li sitou tire dan Acte 13, vèsè 22. And you find it in, I'm sorry. Acte 13, vèsè 22. Act chapter 13. Lòske Bondye t ap di, mwen jwenn nan David yon nonm selon kè m. Once God said to David, I found a man that is pleasure to my heart. Ebyen, ou pral wè kote ke David li menm, li pa t sèlman limyè. You're gonna see that David was not just a light. Men li te yon limyè ki t ap mache dans l'excellence. He was a light walking in excellence. Il est vrai, gon valè li pa t gen nan fanmi l. Even if he didn't have no value in his family, Men limyè sa te still ap briye. But the light was shining. Il est vrai, yo pa t janm site non l. Even if they never mentioned his name. Il est vrai, yo pa t janm pale de li. Even when they never talked about him. Men limyè David la t ap briye. But the light that was in David, Paske Bondye te rele l kòm limyè. Because God called him to be the light. E pedagojikman, piske w se limyè, ou pa ka pa mache dans l'excellence. And while you are the light, you have to be in excellence. E lè w ap mache dans l'excellence, ou pa ka mache nan medyokrite. And when you are in excellence, you cannot be in mediocre. Pandan w pa ka mache nan tenèb, ou pa ka mache nan medyokrite. If you cannot walk in darkness, you cannot walk in mediocre. Ou pral wè des actions ki poze à travers la vie de David. You're going to see the action of the life of David. Lòske David te, avan l te vin second roi d'Israël, And when you find in second king of, he was the second king of e yo Israel. Menm di ke c'est le plus grand de tous. And he said he is the biggest. Yo gon pakèt non ke yo ba li, yo rele li fondateur de la dynastie. And he has a lot of name, the founder of the dynasty. Pa bliye ke David se te pitit Izayi. He is the son of Isaac. Se yon Bethléemite ke l te ye, li te fèt a Bethléem. He was a Bethlehemite, means he was born in Bethlehem. E nou ka menm di ke tipolojikman, se yon tip de Christ ke David ye. And he represents a little Christ. Daprè 1 Samuel 16, vèsè 10, li te kadè fanmi an. According to 1 Samuel 16, verse 10. E w ap wè gon biyografi ke yo bay de David lòske yo te sipoze, Bondye te sipoze chwazi l kòm second wa, li te sipoze wen kòm wa d'Israël. And you will see there's a biography that explain about King David. Kounye a nou pral pale de David ki te fè yon ti pase nan lakou tanp lan. Now you're gonna see how King David appeared before the temple. Non, nan lakou palè Saül la. And in the palace of King Saul. Ok, Labib eksplike ke gon movèzespri ki te tonbe sou Saül. Bondye te bay lòd pou yon movèzespri pèsekite Saül. God ordained a evil spirit to come upon King Saul. E w ap wè kòman Bondye pral itilize l'excellence de David. You're gonna see how God used David in his excellency. Limyè ke l te mete nan David la. The light that he put in David. Bondye pral itilize limyè sa. God is going to use that light Pou l fè l penetre. To let it penetrate Katye wayal la. In that kingdom. Zòn kote wa rete a. In the zone where the kingdom was. Zòn kote wa manje a. In the zone where the king eats. M ap di w sa maten an. I will tell you this morning. Nenpòt moun ou ye. Well, whoever you are, Nenpòt etikèt yo met sou ou. Whatever ticket they put upon you, Focus sou sa Bondye met anndan w la. Focus what God has put in, Paske sa Bondye met anndan w la. Because what God put in you, Li ka fè w mete pye w kote w pa t espere. You will step in zones where you never expected. Li ka fè w rantre kote w pa t dwe rantre. You will go in places you never expected. Li ka fè w zanmi moun ke w pa t menm espere zanmi. You will be friends with people you never expected. Gade, li ka ba w pozisyon w pa t janm espere genyen. You will be in position you never expected. Moun mèt mete w ba. People will put you down. Men se pa sa ki enpòtan. That's not important. Kisa w prezante nan zye Bondye? What do you represent in the eyes of God? Jezi rele w limyè. Jesus is the light. E limyè sa a, And that light, gon kote pou l rive. There is going somewhere. Gon kote li prale. There's somewhere it's going. Gen kote ki wè l. It's somewhere that's being seen. That you don't see it. Men gon kote Bondye fè wè. But it's somewhere God will show it to you. David pa t wè l la. David did not see it. Petèt David te wè l nan forè a. Maybe David saw it in the forest. Petèt David te wè l ap viv ak bèt yo. Maybe David saw it in the animals. Men Bondye, But God, d'excellence in excellence, à la diligence. In diligence. Gade, David travay sa k anndan l lan. David worked what was in him. Li travay limyè a. He worked in the light. Li travay ekselans He lan. worked in the excellence. Li mete dilijans ladan. He put that diligence in it. E w pral wè kote Bondye pral fè l tonbe. And you're gonna see where God will use him. Li pral entwodui l au palais de Saül. He's gonna introduce in the kingdom. Alléluia. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. David, David, nan lakou a Sayil. In the kingdom of Saul. David pral rantre nan lakou a Sayil paske Sayil di, al chèche pou mwen. He's going to get in the kingdom of Saul. Yon mizisyen. He wanted to look for a musician. Ki abil. Who has the ability. Di sa, abilite. Ability. Di sa, abilite. Ability. Yes. Yes. David ranpli d'abilite, sa se yon lòt eleman ke nou wè ki soti nan limyè la, nan ekselans lan. David has the ability, and that's another ability in the light. Y al chèche David. They went to go get David. E lòske w ap gade dan 1 Samuel 16, vèsè 14 a 23. When you see, if, according to 1 Samuel 16, verse 14 to 23. W ap wè nan vèsè 17 la, kote ke lewa Sayil, li vrèman eksplisit nan You're going to see an explicit of David in verse 17. Li di, al chèche yon mizisyen abil. King Saul said, "Go find a musician Ki konn jwe byen. that knows how to play music, Ki konn fè sa l ap fè a. that knows what he's doing, Ki rele pou sa. that he was called to do that. Ki gen apèl pou sa. He had the calling of doing that. Di Bondye, ou rele m. Say, God, call me. Excellence. Excellence. Limyè. Light. Abilité. Ability. Au nom de Jésus. In Jesus' name. E Labib rakonte ke lòske David li menm li vini avèk harp li, li vini avèk enstriman li l ap jwe. And the Bible said that David came with his harp. E movèzespri sa ki t ap pèsekite, ki t ap ajite otou de wa Sayil la. And the evil spirit that was annoying King Saul. Labib eksplike ke se tan David ap jwe ke movèzespri a l ap elwaye. When David played his harp, the evil spirit left. Sa m al konprann, se pa paske sèlman Lespri de Dye te avèk David, men se paske tou David t ap jwe avèk abilite. That shows you that the evil spirit did not leave because of the ability of David. Kisa m al konprann? M al konprann lè w ap fè yon travay pou Bondye, pa sèlman konsidere tèt ou kòm yon limyè epi w pran limyè w kache l, men fò w gen dilijans. What you have to understand that it's not about the ability, but what's in the light inside of you. Dilijans se kwa? Ou pa yon moun ki sèlman gon limyè men w ap fè parès, men w travay limyè. You don't have a light to be lazy, but you work in the light. Ann retire limyè, ann nou mete don. Don an, ou travay don an. You have to work on the gift. Ou travay don an pou l vin plis ekselan. So it can become excellence. Ebyen, David, de manière excellente, pandan l ap jwe nan palè a pou wa a ki te fè demann lan, Labib eksplike nan 1 Samuel 16, vèsè 14 a 23, ke le mauvais esprit, le démon, li te elwaye le roi Saül. And it says that the evil spirit left every time David played his harp. Sa nou tou fè yon alizyon avèk yon pawòl ke apot Pòl te ensiste ke l te pale nan 1 Corinthiens 12, vèsè 31, aspirez aux dons les meilleurs. And Apostle Paul, he said, inspire the better. Gen moun ki gen don pou yo chante. There's people who have the gift to sing. Gen moun ki gen don pou yo priye. There are people who have the gift to pray. Gen moun ki gen don pou yo preche. There are people who have gift to preach. Men gen anpil nan don sa yo ki manke devlope. But a lot of those gifts are not developed. Se paske gen moun ki sèlman satisfè pou yo gon don. Because a lot of people are just satisfied with those gifts. Men yo pa travay don an. But they don't work on the gift. Paske yo bliye ke Jezi te rele yo limyè. Because they forgot that Jesus called them to the light. E piske w pa dwe mache nan tenèb. You are not just walking in the darkness. Ou pa dwe mache nan medyokrite. You should not be walking in mediocre. Fòk ou mache nan la dilijans. You have to walk in diligence. Di sa, dilijans. Say diligence. Dilijans. Diligence. David te gen anpil dilijans. David had a lot of diligence. Kounye a, kisa dilijans ye? What is diligence? Kisa dilijans vle di? What does it mean? Promptitude, promptitude. A promptitude. Rapidite, efikas. A very fast. Anprèsman, zèl. And a very fast. Di zèl. It has excessively. Zèl. Beyond measure. Zèl. Zeal. Zèl. Zeal. Au nom de Jésus. In Jesus' name. Ebyen, n al konprann ke David pa t genyen twò gwo non alepòk. And you see that David was not famous in that time. Se menm jan ak yon seri de moun k ap chèche kontak. Is a lot of people that trying to find contacts. Depi w ap chèche kontak, When you're trying to find contacts, se yon feblès it's a weakness ki di that says ou pa gon limyè k ap briye nan you don't have a light that shine in you. Lòske limyè la briye, Once that light shine in you, depi w travay limyè la avèk ekselans, when you are working, it will be excellence. Nenpòt kote w ye, Wherever you go, yo ka vin chèche w. They will come get you. Nenpòt kote w ye, Wherever you go, non w gen dwa ap site. Your name will be cited. Paske w ap travay avèk ekselans. Because you're working with excellence. Di ekselans. Say excellence. Ekselans. Excellence. Ekselans. Excellence. Pou nou ale pli pwofon, To go further, ekselans vle di swen. Excellence means delicacy. Attention portée à quelque chose. Attention with everything in it. Cela veut dire, Bondye ba w don an, men gon fason rafine l. God give it to you, but very fine. Paske lè Bondye ap akòde w yon kado, yon gift, oubyen ou kapab di yon don, When God give you a gift, li ba ou l de manière brute. He gave it to you very delicate. Li ba ou l de manière brute. He gave it in a way brutal. Li ba w tout afè. He gave it to everything. Kounye a ou menm, Now upon you, Ou bezwen rafine don an. You have to make it, you have to smooth it out. Ou bezwen travay don an. You need to work it out. Piga w di, m pral chante pou Bondye, men m pa gen bèl vwa. But don't say you're gonna sing, but you can't sing. Si w konnen w gen don chante, If you know you have the gift to sing, travay don an. Work on it. Ou gen don de gerizon. If you have the gift of healing, Travay don an. Work on it. Ou gen don pou libere moun. If you have gift to free people, Travay don an. Work on it. Ou gen don de pale an lang. If you have the gift to speak in Travay tongues, don an. Work on it. Paske Bondye pa mache nan medyokrite. Because God don't walk in mediocre. Bondye mache nan dilijans. God work in diligence. Di pawòl sa ankò, dilijans. Say diligence. Kounye a gen kèk baryè ou kapab jwenn devan w. There are barriers you may Gen find. moun ki konnen yo se yon limyè. Some people know they are the Gen moun light. ki konnen yo gen ekselans. Some people know they have Gen moun ki excellence. konnen yo gen dilijans. Some people know they have Men sa pa diligence. anpeche ke gon baryè. But that doesn't limit their barriers. Gen moun k ap pran yo, k ap desann valè yo. Those people that will lower your value. Gen moun ki konnen yo se limyè. Some people know that you are the Men sa you pa are the light. anpeche pou yo jwe nan But that's mantalite not yo. gonna stop them from messing with your mind. Pa kite pèsonn meprize sa w ye a. Do not let anyone take you for Paske Jezi granted. rele w limyè. Because Jesus called you for the Pa kite light. pèsonn meprize sa w ye a. Do not let people take you for Paske advantage. Jezi rele w limyè. Because Jesus called you to the Pa light. kite pyès moun desann ou. Do not let anyone put you Paske w down. soti nan Bondye. Because you come from Pa God. kite pyès moun devalorize Do w. not let people devalue Paske you. w se pitit Bondye. Because you are the son and daughter Pa of kite Christ. pyès moun desann valè. Do not let anyone lower your value. Paske w se zanmi Bondye. Because you are the friend of God. Ou pa nenpòt moun. You're not anyone. Lè Bondye ap travay nan ou. When God is working in you, Lè Bondye ap travay nan ou. When God is working in Se yon you, bagay eksepsyonèl. That's exceptional. E menm ou menm ou p ap ka konprann sa k ap And you fèt may la. not understand what's going Paske li on. di Jeremi, Because he said in depi Jeremiah, avan w te nan vant manman, before you were born, mwen chwazi I chose you. Mwen predestine. I Pa predestinate kite you. relijyon Do not let religion Pa lead kite you. relijyon pase w. Do not let religion rule you. Pa kite relijyon ak pase w defini nan ki nivo pou briye. Do not let religion be your Ou se guide. limyè. You are the light. Ou dwe briye. You should shine. Ou se limyè. You are the light. Ou gen limyè Bondye anndan. You should have the light of Ou bezwen God. travay nan dilijans. You need to work on your diligence. Rete lwen peche ak Stay away medyokrite. from sin. Pa kite peche rale w. Don't let sin pull you Pa kite in. fènwa rale w. Don't let sin pull you Pa kite in. alkòl rale w. Don't let alcohol pull you in. Pa kite dwòg rale w. Don't let drugs pull you in. Jèn. Young people, Pa kite yo defini w. do not let people define you. Tout sa ki negatif. What everything that is negative. Pa koute relijyon. Do not listen to religion. Paske Jezi rele w limyè. Because Jesus called you the E light. limyè sa dwe briye. And this light should shine Nan legliz ou an, in your church. Yo gen dwa ap jije w. They may judge you Pou rad ou mete. for the clothes you wear, Pou zanno k nan zòrèy ou for the earrings you have on your ears, for the shoes you're wearing. Men maten m vin di w, But this morning, Jezi rele w limyè. Jesus called you the E limyè light. sa dwe briye. And this light Nan must mitan shine tenèb yo. in the middle of Pa darkness. mache nan medyokrite. Do not walk in mediocre. Pa mache nan peche. Do not walk in sin. Lè w ap fè yon bagay pou When you're Bondye, doing something for fè l God, avèk dilijans. do it with diligence. M vin di w sa I will tell you this morning. Ou se limyè. You are the light. Rete lwen peche ak medyokrite. Stay away from light and mediocre. Se pa relijyon, men se Jezi. It's not religion, it's Jesus. Se pa relijyon, men se Jezi. It's not religion, it's Jesus. Se pa tag yo mete sou ou, men se It's not the tag that they put on you, it's Se pa sa yo Jesus. panse de ou, men se It's not Jezi. what people think of you, it's Jesus. Se pa sa y ap pale de ou, men se It's not what Jezi. people say about you, it's Jezi Jesus. rele w limyè. Jesus called you to be the light. Ekselan. Excellence. Dilijan. Diligence. Travay. Work. San medyokrite. Without mediocre. Pa kite pase w Do defini w. not let your past define you. Limyè ki anndan w lan depase pase w. The light that is in Limyè you. ki anndan w lan depase jijman. The light that is with you define Limyè ki judgment. anndan w lan li depase sa moun ap di. The light that is with you pass with Paske judgment. Jezi rele w limyè. Jesus called you the light. Se pa relijyon. It's not religion. Men se don espirityèl. It's the gift of God. Se pa relijyon. It's not religion. Men se la parole de Dieu. It's the word of God. Se pa relijyon. It's not religion. Men se sa ki di nan 1 Timothée 4 verset 12. And 1 Timothy 4 verse 12. Que personne ne méprise ta Do not let jeunesse. anyone ignore your Mais youthness. sois un modèle But be a model pour les fidèles for example, en parole, in word, en conduite, and in guide, en charité, in charity, en foi in faith, et en pureté. and purity. Di sa. Mwen Say vle this. briye nan ekselans I pou want to Bondye. shine in your excellence. Mwen vle briye nan ekselans pou Bondye. I want to be shining in excellence for God. Que votre lumière luise. May this light be shining. Ainsi devant les hommes, Before man, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père to glorify qui est dans les cieux. In heaven. Di mwen se limyè. I am the light. Relijyon pa ka anpeche m briye. Religion cannot define Mwen se you. limyè. I am the light. Jezi aksepte m jan m ye a. Jesus accept me the way I Se li am. k ap travay nan mwen. Jesus works in Se me. li k ap repare m. Jesus will repair Se li me. k ap restore m. Jesus will restore me. M vle di w sa avan m ale. I want to tell you this before I leave. Relijyon pa ka restore w. Religion cannot restore you. Relijyon pa ka ba w limyè. Religion cannot give you light. Tradisyon pa ka ba w limyè. Tradition cannot give you light. Okontrè, gen anpil nan yo k ap mache nan medyokrite. A lot of people walk in Se mediocre. pa jan w abiye a. It's not the way you dress. Se pa jan w mache a. It's not the way you walk. Men kiyès ou ye nan Bondye. It's the who you are in Èske Christ. Jezi nan lavi w? Is Jesus in your Ou life? menm ki branche la, Those who are listening, èske w pa ta renmen fè lapè avèk Kris? Don't you want to accept Èske w pa ta Jesus? renmen sispann mache nan tenèb? Would you like to stop walking in Paske gen anpil darkness? nan nou ki nan tenèb. There's a lot of you who's in Bondye darkness. mete yon pakèt don anndan nou. God put a lot of gift in Gen you. nan nou k ap vini evanjelis. There's those of you going to be Gen nan nou k ap evangelists. vini pastè. Those are you will be pastors. Gen nan nou k ap vini adoratè. You will be worship Gen nan nou leaders. k ap vin gen don de gerizon. You will have the gift of healing. Gen nan nou k ap vin travay nan medya. You will have to work in media. Gen nan nou ki pral di lòt yo ke Jezi renmen yo. And those who are evangelize that Èske w pa ta Jesus renmen loves fè you. lapè ak Kris? Don't you want to do it right Èske w pa now? ta renmen fè lapè ak Don't you Jezi? like to be called right now? Mache nan limyè. Walk in the light. Mache nan limyè. Walk in the light. Mache nan limyè. Walk in the light. Mache nan ekselans. Walk in excellence. Briye pou Bondye. Shine for God. Briye pou Bondye. Shine for God. Dans le nom de In Jésus. Jesus' name. Que le Seigneur vous bénisse. God bless you. Alléluia. Amen. Tanpri, rete tou pre mwen, fè m santi w ap viv nan kè mwen. Tout bèl richès sou latè pa ka bay lapè ou ban mwen, o Senyè. Ou ban nou fòs pou n travay, nou pa rich men nou an pè. Se pi bèl bagay ou fè pou nou, Senyè. Men lè nou byen reflechi, nou di non, sa pa sifi. Se pa t sèlman byen latè nou t ap tann. Tanpri, rete tou pre mwen, fè m santi w ap viv nan kè mwen. Tout bèl richès sou latè pa ka bay lapè ou ban mwen, o Senyè. latè pa ka bay lapè ou ban mwen, o Senyè. Tanpri, rete tou pre mwen. Fè m santi w ap viv nan kè mwen. Tout bèl richès sou latè pa ka bay lapè ou ban mwen, o Senyè. M ap di ou mèsi chak jou pou fason ou pran swen nou. Wi, sa ki pi bèl, ou pa kite nou sèl. Lè nou nan mitan danje, se lè ou sere n pi pre w. Ak ou, Senyè, anyen pa ka fè nou pè. Tanpri, rete tou pre mwen. Fè m santi w ap viv nan kè mwen. Tout bèl richès sou latè pa ka bay lapè ou ban mwen, o Senyè. Tanpri, rete tou pre mwen, fè m santi w ap viv nan kè mwen. Tout bèl richès sou latè pa ka bay lapè ou ban mwen, o Senyè. Mèsi paske ou t ap swiv avèk nou maten an e nou espere ke ou te pase yon moman beni o non de Jezi. See you next Sunday at the same time, 12:30 p.m. God bless you. God bless you.